Sa se yon televizyon Samsung UHD TV 55 pous, 6 seri, MU 6103. Et les informations sont là. UDR, Pub Color, Smart Home. Et également 4K. Li tou nèf, alò nan imaj sa nou ka wè l. Videyo sa, li pral eksplike nou kòman ke nou ka fè pou nou aktive yon televizyon konsa pa entènèt. Nou ka wè, li gen YouTube. E se yon televizyon trè modèn. E 55 pous. Nou ka wè. Se yon tele klas. Alò, televizyon sa, gade televizyon, trè bèl, trè joli. Ok. Bon, kounye a nou pral ouvri bwat la. Sa, se liv lan, se liv tele a. User manual, seri 6 Samsung. E si n ale la. Bon. Enfòmasyon. Men lenpòtans videyo sa se pou montre w kòman ke nou ka aktive l sou entènèt. E vwala! Nou nan reyalite a. Bi videyo a, kòm mwen te di nou, se kòman yo aktive yon televizyon konsa sou entènèt. Alò, se premye fwa n ap ouvè tele a, men rimòt lan. Nou ka wè li. E m ap ouvè tele a. Waw! Se bon. Bon, nou wè televizyon an la, li sou AV. E nou pral eseye pou nou wè toujou. N ap avanse. Bèl ekran, AV, sinyal, pou nou chache sinyal. N ap eseye pou nou wè, kòm nou konekte antèn nan dèyè l deja, nou pral gade. La, sous, koneksyon TV. La. Vwala. Kounya pou nou ka aktive tout chèn yo paske nou prale nan. Paramèt. Se two cute sa. Expert. Wow. Son. Ok, n ale la. Pa bliye. Nou pral konekte l a entènèt. N ale nan jeneral. Nou klike open. Vwala. La, avan tou nou wè kòman l fè make disconnect. Ah bon? Ap di l yes. Pa bliye, se ak entènèt n ap konekte l. M retire l sou tele, TV pou nou ka wè pi byen. Kounye a n ale nan sa ankò. N ale nan jeneral. Network. Pa w la li gen dwa nan yon lòt lang ou non, m pa konnen, men kòm se sa nou gen, e se an anglè li ye, n ap konekte l. La n ap chèche. Oh, yes sir. La, li di m, ban m al konekte. La, men kòman l di nou. Men kòman l montre nou. Li di network type. Kòm se a wifi m ap konekte l, m p ap konekte l a kab, m ap desann li la. Sou web, e m klike. On wireless. La, li moutre m tout tip modèm ki pre m nan. Kòm mwen menm m ap itilize yon entènèt 5G, li ban m 2 tit. Sa, se yon tit 5G, n ap wè l make Arris 1 E 95-5G. Sa e 5G. W ap wè Arris ankò, tirè 1 E 95. Kòm mwen m vle konekte l sou 5G, alò m gen yon entènèt ki ultra pwisan, m ap eseye konekte l sou 5G. La. M pral eseye met modpas la. Ah, zafè nou mèt wè modpas la, m ka chanje l. Mete l sou majiskil, modpas mwen se majiskil. E m kòmanse antre modpas la, pa bliye modpas la se yon modpas ki trè long. E Yap, mwen fin antre, mwen fin antre kòd mwen. M prale nan done. M klike. Epi m ap ret tann li tcheke. L ap chèche yo, l ap konekte la. Bingo! Nou ka wè sa make wireless connecting, koneksyon. E epi m desann nan OK. Mwen OK. Se sur la, w ap wè ekran m fon ti limen, li ban m yon ekleraj epi l soti. Kounye a m ap soti pou m al verifye. Pa bliye la, kòm mwen m gen anba, m ale pou m ka verifye, m ale sou YouTube. Se sa ki pi fasil. Men se, oh, a tele rapid, men entènèt mwen. E, n ap eseye chèche la pou nou wè. Oh. Mwen. Men kòman l fè rapid konsa? Ebyen, se tout sa nou te gen pou n pote pou ou. E kòman yo konekte yon televizyon Samsung a lentènèt. M panse n ap wè pou yon lòt videyo. Pa bliye chanèl la se fòmasyon, divètisman e n ap vini pou yon lòt videyo. A plis. Tchaw.